1 Jean 3, verset 17. Si quelqu'un possède les biens du monde et que voyant son frère dans le besoin, il lui ferme ses entrailles, comment l'amour de Dieu demeure-t-il en lui? Aider les autres, c'est mon métier. Lanmou renmen bay pran vakans lakay anpil moun ak bib nan men. Gen de slogan k ap batize anndan kè yo, ki mele m, sa pa regade m si yon moun ap soufri ak grangou ni mouri mò penitans. Legliz aprann nou bat men, aprann nou kriye alelouya. Men yo pa aprann nou vizite yon moun k ap soufri. Lanmou ede yon lòt k ap soufri pa egziste anndan kè ti lòm. Lanmou pa download pou konprann yon lòt ki di l li grangou, l ap soufri. Se ban m, m a ba w. Jounen jodi a, gen yon mo ki pa egziste nan kè lòm, se vizit lopital e nan prizon. Sa dezaktive nan kè lòm. Pafwa yo di, sa entèl genyen l nwi m konsa? Li te ban m travay pou li. Si m ap ba w, sa m ap jwenn an retou? M ap konseye w louvri pòt zantray ou pandan ke w ap li 1 Jan 3 vèsè 17. Si gen yon moun ki posede byen mond lan e l wè yon frè l k ap kriye amò grangou dan le bezwen, ou fèmen zantray ou, kè w, lespri w, kòman lamou de Dye kapab anndan lavi w? Gen yon gran nèg k ap flannen avèk yon pitit li pandan anivèsè pitit gason l lan. Li wè gen yon dam k ap kriye, an menm tan k ap foure men l nan yon depo plen fatra gen movèz odè. Li di, Papa, kisa dam sa fè la a? Li di, Mon fils, se pa lapèn, an nou kontinye fè flann nan, paske jodi a, m vle fè kè w kontan. Li di, Non, papa, kanpe machin nan, fò m konn sa dam sa ap fè la a. Papa ralanti machin nan, epi tit la desann machin nan, al gade sa dam nan ap fè nan depo fatra a. Li wè dam nan rale yon moso, yon moso pen ki prèske gen plizyè jou pouri. Li wè dam nan pran pen an, li ap manje l. Ti pitit la kriye amèman. Li di, Madanm, poukisa w fè sa w fè a? Li di, Pitit mwen, si w te nan plas mwen, w t ap ka konprann sa m ap fè a. Li di, Ki plas w ap pale m? Li di, Plas grangou nan vant pa dous. Epi pitit la monte machin nan, li di, Papa, ann ale. Lè l rive pi ba ankò, li wè gen yon ti pitit avèk yon kwi nan men l, k ap di, Ede m pa al dòmi grangou aswè a ankò non. Li di, Papa, kanpe machin nan la, fò m konn sa timoun sa genyen. Ti pitit la kot ti gason an, li di, Poukisa w ap kriye konsa? Li di, M gen plizyè jou m ap mal manje. Jodi a m fè yon fason pou mwen si m ka jwenn yon kichòy m met nan vant lan. Li di, Kijan w fè grangou? Li di, Paran m p ap travay e mwen m pa gen anyen nan pòch mwen. Ti pitit la monte machin nan, li di, Papa, ann ale. Li rive pli wo ankò, li wè yon ti pitit pye atè, pa gen rad sou li. Li di, Papa, kanpe machin nan la. Li di, Ey, poukisa w mache pye atè, do toutouni? Sa k pase w? Li di, M pa gen sandal, m pa gen soulye, m pa gen rad. Li di, Men kòman w fè pa genyen yo, men yo egziste? Li di, Genyen vrèman vre, men pa gen posiblite pou m genyen yo. Li di, Papa, ann ale. Li wè madanm de men nan tèt, li di, Woy, mezanmi, pitit m ap mouri vre, gade yon preskripsyon nan men m pa ka achte medikaman, sa m pral fè? Li di, Papa, kanpe, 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 dam sa genlè gon pwoblèm. Papa di, C'est pas la peine, mon fils, ou fè m kanpe twòp. Mwen an reta. Se pa menm si w ta an reta, akòde m pèmisyon pou kanpe dènye kanpe sa a. Li di, madanm, sa w genyen? Li di, pitit mwen lopital, li pral soufri amèman. Li pa kapab jwenn respirasyon, tanpri ede m non. Li di, men kòman w fè pa gen posiblite pou achte medikaman yo? Li di, m pa gen mwayen. Li di, oke papa, se pou de bon, ann ale. Lè pitit la rive lakay li, li di, papa, m vle kite kay la. Papa di, men pou ki rezon? Li di, gen bagay m ap viv, m santi ke la pa plas mwen. Li di, o, pitit mwen, tout fòtin sa ke m fè yo, tout se pou ou menm. Manman w pa la pou jwi yo, men tout byen m se pou ou menm, pitit gason m. Li di, èske w panse ke m kapab jwi tout byen sa yo? Li di, wi, a laj ou ye a, w ap grandi, w ap gen tan pou jwi tout. Li di, papa, si m ta poze w yon kesyon, èske w prè pou reponn kesyon an? Li di, kisa l ye, pitit mwen? Li di, nan tout byen m genyen yo, m vle pataje ladan yo. Li di, avèk kiyès ou vle pataje yo? Ak dam ki t ap soufri grangou a. Ak ti gason sa ki te bezwen jwèt la. Ak ti nonm sa ki te pye atè do toutouni an. Ak dam sa ki te bezwen preskripsyon, li te bezwen achte medikaman yo. Dlo kouri nan zye papa. Li di, papa, apa w kriye? Li di, m te fèmen zye m, m panse ke zye w te fèmen. Kòman w fè wè tout bagay sa yo? Li di, papa, ou kapab pale m kòmansman w? Papa kontinye kriye paske kòmansman papa a te grav. Li di, se kay moun m t abite. M t ap pase mizè, m pa t kapab manje. Se te yon gran nèg ki te ranmase m, epi m t ap sèvi gran nèg la. Li mete m lekòl, li pèmèt mwen rive nan inivèsite. Avan l mouri, li remèt mwen tout byen l, men kòman m posede byen. Li di, papa, bon, ou pa kontinye fè byen toujou? Li di, pitit mwen, pitit mwen, pitit mwen, se pa fòt mwen. Si gen moun ki posede byen magazen, gwo makèt, gwo boutik, e pòch ou gen posiblite avèk valiz ou, ou wè yon frè w k ap soufri grangou a yon preskripsyon nan men l, a w fèmen zantray ou, fè kòmsi w pa konprann. Ou sèlman vle lapriyè avèk moun nan, epoutan rezilta nan pòch ou. Epi pitit la kòmanse achte diri an gwo, achte soulye, sandal, rad an pa pakèt. Epi li dakò asosye avèk yon famasi pou ede moun, sipòte moun ki pa kapab. Depi lò ke ti pitit la kòmanse ap fè byen, papa repanti, ti pitit la vin posede plis ke sa ke l te genyen yo. Ou menm k ap tande radyo ministè MEH, gen lontan w fè sanblan w gen lanmou. Bib lanmou w preche, ou dirije, ou fè lekti, ou lan koral, ou posede de tit bishop, pastè, evanjelis, dyak, misyonè. Ou gon frè w k ap soufri grangou, ou gon frè ki lopital ki pa ka egzèse, ou gon zanmi yo akize de yon bawo de prizon, ou gon sak diri lakay ou, ou gen galon lwil, ou posede anpil rad, anpil soulye. Pandan w ap tande radyo ministè MEH, èske w vle ede yon timoun k ap soufri grangou, ki pye atè e poutan ou genyen ou jete l yon kwen? Èske w vle ede yon lòt k ap kriye? Yon moun ki pa ka al lopital, ki pa ka al lekòl? Aprann fè byen. E lè w fè byen, sa soti lakay zantray Bondye. Aider les autres, c'est mon métier. An metye chich ou genyen, metye ki mele m, metye fè moun plezi ki pa bezwen w, metye moun ki menm ap fè w soufri, se moun sa ou vle ede dan lavi. Jodi a menm, le syèl voye m di w sa. Èske w vle ede yon moun? Pa neglije ekri Radyo Ministè MEH sou 40 00 07 70 pou di wi m vle ede yon lòt. Que Dieu vous bénisse. Alelouya, se Santinèl 5 la. Amèn.